Bonjou, bonswa tout moun ankò. Nou retounen avèk yon chita pale sou zafè Ayiti, sou zafè Bwa Kale. Ban m di nou. E m sonje non nan yonn nan emisyon oubyen nan show m te fè tou dènyèman yo, nan yon ti kout videyo, m te di nou ke Bwa Kale a gen pou l vin slow down pou kont li san ke se pa moun k ap slow down, men pandansetan nèg yo ap fè tout sa yo kapab tou pou yo slow l down. E m te di nou pou nou be careful, jan ba yo prale a, yo pral fè nou leve kont polis, polis leve kont sivilyen. Epi sa w tande a tou, tout moun fon meli melo, nou vire do nou, nou vin rayi polis, polis rayi nou. Epi sa w tande a, tout bagay kanpe. Bon, e men jodi a nou pral pase yon lòt fason pou nou montre w men poukisa Bwa Kale a pa t ap ka ale pi lwen ke kote nou wè l la. Jodi a la, n ap pran nouvèl, e bandi anvayi Kafou. Sa vle di ke lè nou gade nou wè peyi a, nou pa ka kanpe bandi yo vre. Malgre polis la fè efò, li rete ansanm avè nou, men tout sa yo, sa yo se yon egzèsis pou yon ti tan. Paske men ki dèyè sa k ap fèt Ayiti a, li pi fò pase men pa nou. Li pi fò pase manchèt, li pi fò pase ti sa n ap ofri a. E avan m ale pi lwen, ban m poze nou yon kesyon, poukisa lè yon Ayisyen ap fè efò oubyen nou santi ke m ap pale yon bagay ki enpòtan, nou pa ankouraje m mwen menm pou m fè l pi byen? Sa m vle di pa la, si w ap gade premye videyo sa ki rele an nou chita sou, eskize m, an nou pale de Bwa Kale, e w ap wè videyo sa nan, m kwè 2 semèn oubyen 12 jou li gen, pral gen 13 ou 14 jou mwen kwè, videyo a prèske fè 1 milyon view. Li gentan a 800, li gentan avèk 800 200 view nan kèlke jou. Sa vle di, si ke videyo a arive hit that much, m garanti w, e pandan semèn k ap vini an, l ap hit 1 milyon view. So, sa vle di, si l hit sa, sa vle di gen anpil moun ki renmen tande sa m ap di ladann nan. Men, lè w al gade nan like, nan ti thumbs up la pou ba ou l, paske si w ka gade videyo a, ou share l jiskaske tout moun sa yo gade l, se ke nou renmen sa m ap di ladann nan. Lè w gade ti thumbs up la, ou pa wè okenn moun di w yo renmen l, ou pa wè okenn moun di w yo rayi l, ou pa wè moun fè okenn kòmantè ki di w sa w ap di a bon ni pa bon. E osi, ou pa wè moun subscribe nan ou menm. W ap gade m gen 154 sèl subscribe, pandansetan m gen prèske 1 milyon moun gade yon videyo. Mezanmi Ayisyen, an nou fè yon efò pou nou ede youn ak lòt. Dezyèmman, si w al gade lòt videyo ki di konsa, Bwa Kale, libète pou Ayiti, oubyen Bwa Kale pou libète, l'union fait la force, w ap gade videyo sa a ankò, li genyen 1600 moun ki gade l. Jiskisi toujou se menm bagay la nou arive fè, pa gen moun ki sipòte sa k ap fèt la. Anyway, e pou nou kontinye, kisa ke nou te di ke ki fè Bwa Kale? Ebyen, kòm mwen tou di nou sa, pa bliye, mezanmi, fè efò, subscribe. M tou met videyo sa yo la tou. Anndan l, si nou klike, n ap kapab gade l, si nou potko wè l, sa k fè moun renmen gade yo konsa. Anyway, si ke ou gade men rezon ki fè ke Bwa Kale a pa t ap ka ale pi lwen. Ok? Se ke pa gen anyen, se vre, se vre, se vre, se vre. Bwa Kale a se yon bèl mouvman li ye. Nou wè se yon mouvman ki ki detache pou l delivre Ayiti. Nou wè se yon mouvman ki detache pou l retire Ayiti nan men bouch geng yo e moun k ap fè dezòd nan peyi a. Se vre, se yon bèl mouvman k ap pati. Men, rezon k fè Bra Kale pa ka ale pi lwen paske se yon mouvman k pa gen lidè. Se yon mouvman san lidè. Pa gen anyen ki san lidè ki mache. Mezanmi, kisa nou konn wè k ap mache k pa gen yon lidè? Dabò, nou menm pèp ayisyen, nou pa menm ka sipòte tèt nou, nou menm pa kenbe tèt nou. On ti moman la, nou fè dezòd. On ti moman la, si w ap gade sa m ap di a, tèlman se vre, nou te gentan ap touye fi ansent a pitit nan vant yo, nou te gentan ap fè yon seri de vye dezòd anndan Bwa Kale a, te vin genyen sèke sou lèdmi a on moun oubyen w pa zanmi a on moun oubyen ou gen on moun la k pran mennaj ou nan men w, oubyen w gen on jèn gason la a nan katye a la k te renmen mennaj ou, ou gintan rele Bwa Kale dèyè l, ou fè touye l, ou fè yon seri de bagay. Sa vle di paske depi ke se yon mouvman ki pa genyen yon lidè k ap mennen l, li pa pral okenn kote. Li p ap fè yon pa paske l pa gen yon lidè k ap mennen l, li pa gen yon moun k ap mache avè l. E vre, anpil nèg chita kòm lidè Bwa Kale a ki rete dèyè radyo k ap pale anpil, rete dèyè telefòn k ap pale anpil. Pa janm gen, pa gen nèg ki vle mouri pou libète ankò vre. Pa gen nèg ki vle mouri pou bay apre Tousen ou wè m mete la, Desalin mwen mete la. Apre sa, kiyès nou wè k ap mouri pou libète? Pa gen nèg k ap mouri pou libète ankò paske tout nèg rete byen lwen, y ap pale anpil, di men sa k ka fèt, men sa k ka fèt. Men, pa gen mouvman ki fèt san lidè. Nenpòt mouvman k ap fèt san yon lidè, ban m esplike nou, Ayisyen, depi Ayisyen an li menm li kontwole tèt li, l ap gen briganday. Ayisyen an pa ka kontwole tèt li pou kont li. Ban m bon, tèlman se vre, menm arive lekòl, si yon Ayisyen pa gen yon pwofesè, li pa fasil aprann anyen. Se yon grenn, de grenn Ayisyen ki kapab rele sa k rele self-taught, ki kapab ansenye tèt li. Men 90 pousan, 99.9 Ayisyen, li bezwen pou l gen yon pwofesè devan l, li bezwen gen yon moun l ap swiv, li bezwen gen yon moun l ap kouri dèyè l. E sa k fè Ayiti kraze nan eta l kraze a, se paske nou menm nou se yon pèp ki swiv moun, nou pa yon pèp ki endepandan vre, nou pa yon pèp ki genyen sa k rele libète pa nou vre, nou se yon pèp ki mache dèyè moun. Ou pa tande tout tan, nou toujou di pa gen peyi ki vin ede nou, pa gen moun ki vin fè pou nou, pa gen moun ki vin mennen nou, pa gen moun ki mande nou sa n ap regle. Se rezon pou kisa, paske nou pa ka regle anyen pou tèt pa nou. Di moman nou pran inisyativ pou nou fè yon bagay, se nou menm ki reskonsab li, l ap tonbe, l ap pèdi, l ap kanpe nan wout. Wi, se vre, Bwa Kale a pran nesans pèp nan men pèp la, pèp la ki ba l nesans. Men aprè pèp la fin ba l nesans, li ta sipoze gen yon lidè k ap mennen l. Paske pèp la pa ka mennen tèt li. Pèp ayisyen pa ka mennen tèt li pou pa gen briganday. Depi pèp ayisyen ap mennen tèt li pou kont li, ap gen briganday. Menm nan lendepandans, si n ap gade, aprè nan endepandans, lè nou fin pran libète, nou goumen, nou kraze, nou antre, nou batay avèk yonn ak lòt, paske libète a se pou nou l ye. Nou kraze sa k pran Okap, kraze Okap, kraze, e pran mòn Fò Libète, pran sesi, pran sela, kraze. Paske depi ke nou pran otomatikman nou genyen libète nan men nou, ap gen dezòd. Mezanmi, si nou bezwen Ayiti libere, nou bezwen Ayiti sòti kote l sòti a, nou bezwen gen yon moun k ap fè e sa k rele, ki ka pran lidèchip, ki ka pran lide, ki ka mennen pèp la, ki ka di pèp la, men sa nou dwe fè ki bon, men sa kòman pou nou fè l. Men depi se pèp la, kiyès ki di l kilè pou l sòti? Kiyès ki di l kilè pou l fè anyen? Se vre, nou rete dèyè radyo, n ap pale anpil, fè gwo vwa, fè gwo gòj, men ki nèg ki sou teren an k ap di pèp la, men kòman nou dwe aji? Kiyès ki sou teren an k ap di pèp la, men sa ki bon, men sa ki pa bon. Ebyen, se sa ki fè m te vin fè nou konprann ke Bwa Kale a pa ka ale pi lwen san ke l pa gen yon lidè. Ebyen, pa bliye like page la, oubyen pa bliye like lè nou pote yon bon konsèy oubyen nou di yon bon bagay. Pa bliye tou pou subscribe sou paj la, li pap koute w anyen. Mèsi bokou dèske ou fè sa dabò.